excited to announce some of our new changes. It is my job as the CEO to keep our customers and fans informed. Blondie Ferdinand is no longer associated with Sirè Cosmetics. We wish her the best of luck in all her future endeavors. Sirè Cosmetics has a lot of new products to introduce to you very soon. Please follow our new Sirette page on Facebook, Sirette. In preparation for our new collection, all products right now are 50% off. Make sure you visit www.sirettecosmetics.com. We want to thank you for all your continued support. Sirette Cosmetic trè eksite pou anonse nou chanjman k ap fèt nan konpayi an. Se travay pa m kòm pwopriyetè pou m anonse tout fanatik, tout kliyan, tout sipòtè chanjman sa yo. Blondie Ferdinand pa asosye avèk Sirette Cosmetic ankò. N ap swete li bòn chans nan tout sa li vle akonpli nan fiti li. Sirette Cosmetic gen nouvo pwodui alinye pou pote pou nou trè byento. Rete branche, swiv nou sou nouvo paj Sirette lan sou Facebook ki se Sirette. M ap kontinye di nou mèsi pou tout sipò nou. Make sure ke nou monte sou sit lan paske tout pwodui kounye an la gen 50 pousan off ladan yo. www.sirettecosmetic.com.